Zanmi m yo, kòman nou ye? M swete nou byen. Donk, vrèman, ou pa fè kò. Dabitid, m pa fè videyo sa yo, men m nan wout la la, m prale travay maten an. Bon, li trè, trè, trè enpratikab. Ou pa kab pran, ou pa menm ka sèvi avèk machin ou, sa genyen. E paske wout yo bloke, jan w ap ka gade dèyè m nan la, e nèj yo moute men wotè. E vrèman enpratikab aprè tanpèt de nèj la. Donk m te di ban m fè yon ti videyo rapid pou yon 2, 3 minit sou sa, paske genyen anpil fwa, nou gen moun nan peyi nou, nan peyi Dayiti ki manke konprann. Malgre moun ki ap viv bò isi nan peyi sa yo, espesyalman nan peyi ki gen nèj e eta sa yo, dèfwa nou pale men moun pa konprann paske ou panse la se syèl. E la a pa syèl. E se youn rezon ki fè li enpòtan pou ta wè ou gen yon moun nan peyi bò isi, e ou ta kontakte li, dèfwa li di w li pa kapab oubyen li di w e bon, e li pa gen anpil, men sa l genyen. M panse ke li trè trè enpòtan pou nou ta apresye sa moun nan fè a, paske anpil fwa nou tande, men lè w ladan li, dèfwa, kèlkanswa jan sa ye, gen moun ki oblije al dòmi sou plas kote y ap travay la. E sitou moun ki nan domèn medikal yo, dèfwa fòk yo dòmi sou teren an pou yo kapab fè chif la. E lè w wè moun sa a, li goumen, li voye yon bagay ba ou, li ta trè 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 enpòtan pou w ta apresye sa. Paske konn gen moun ki konn ap pale, ki konn ap kòmsi souzestime jès ke moun fè avèk yo. Yo panse ke bon, moun sa a, li pa, se paske moun nan pa jenere, se paske moun nan se yon moun ki pa renmen bay, etsetera. Men yo pa konnen tou anpil fwa nan ki sitiyasyon moun yo ap fè sa l fè a. Ou konprann mwen? Tankou mwen maten an la, se te pou mwen e pou pwòp plèzi mwen, m pa ta pral met pye m deyò nan bagay sa la. Paske nèj la li te men wotè, si w kanpe anndan li prèske l ap ba w nan senti prèske pa rapò a kantite ki te tonbe a. Men ou oblije deyò. Paske ou gen anpil bil, ou gen yon fanmi, ou gen fanmi, ou gen moun k ap ou panse avèk yo. Men anpil fwa, e moun sa yo, espesyalman moun ki lakay nou, yo manke konprann. E se youn nan rezon k fè m, pandan m kanpe la, m ap tann pou m ale nan travay la, m di, kòm m deyò a, ban m fè yon kout videyo pou wè kòman nèg maske, kòman nou maske. E non sèlman nou maske, e menm si w gripe, menm sa sa l ye a, e si se lè pou w al fè chif la, fò w mete pye w deyò kanmenm. Ou konprann mwen, pou al fè li. Paske, e jan m di w la, gen moun ki oblije dòmi. Si moun nan te gon chif nan demen maten, nèj la pral tonbe. E dèfwa, moun nan oblije ale, li tou dòmi. Oubyen l ale, li fè plan pou l rete pou demen, si Dye ve, oubyen pou yon lòt lè. Donk sa vle di, anfèt, e li trè trè enpòtan pou nou konprann, pou nou eseye konprann. Alò, kòm ou pa ladan ni, e m sonje mwen menm tou lè m pa t ko vini nan peyi sa yo, m te panse nèj la, lè m ap gade li, m te panse se yon bagay tankou si w antre anba l, pandan w ap mache anba l, gon bagay ki ka pase. Men, an reyalite, li danje paske l tiye moun. Konprann mwen, paske sa k pase a la gen anpil moun ki mouri, sitou gen anpil moun ki nan peyi sa la ki pa gen kay pou yo rete, ki anba, se anba pon y ap dòmi, yo pa gen ase despas pou yo dòmi, yo nan lari a, yo homeless. Moun sa yo gen anpil ladan yo leve, yo jwenn yo mouri. E anpil ladan yo se pwòp pitit peyi a yo ye, se la yo fèt. E men, pou yon rezon kèlkonk, lavi a pa ba yo chans. Ou konprann? Swa yo gon bagay ki pase yo, tèt yo pa nòmal, yo pa ka kenbe yon djòb, etsetera, oubyen yo tonbe nan dwòg, yo tonbe nan yon seri de bagay epi yo pèdi. Men nou menm ki etranje, vini la, nou konn pou kisa n vini. Akote de tout lòt pwoblèm ki genyen, men pwoblèm sa yo tou. Nati la k ap ba w pwoblèm, paske nou sot nan yon peyi nou pa abitye avèk bagay sa yo. Lè w tande konsa l fè frèt, li fè frèt anpil. Epi pou ou menm, e ou oblije mete pye w nan lari. Ou oblije mete pye w nan lari. E dèfwa, se pa kondwi w ap kondwi, se inèdtan, inèdtan edmi w ap fè pou w soti kote w prale a, pou w al nan travay nan yon vil a yon lòt. Donk, Li trè trè enpòtan, m te vle pataje sa avèk nou menm ki se zanmi nou ki abone avèk chanèl mwen an. E petèt k ap gade sa tou pou konprann, pou yon ti jan apresye plis lè w tande yon moun e nan lòt peyi sa yo li fè yon jès, li fè yon jès avèk ou, ou kontakte l sou yon bagay epi li fè yon jès. Li enpòtan pou ou konprann mwen, pou yon ti jan apresye, pou yon ti jan apresye plis, pou yon ti jan apresye plis. Paske definitivman lavi bò isi pa dous pou tout moun. Ou konprann? E sitou lè w se imigran ou vin la a, tankou mwen menm la, m gon grip la k ap maltrete m depi semèn pase a, men kèlkanswa jan sa ye maten an la fòk mwen nan travay, m oblije vini. E se pa yon kote tou, kèlkanswa tit ou te genyen an, tit ou pa pral jwe a, lakay nou, lakay nou tout nèg trè konplekse, lè yo gen gwo tit, yo pa, men nan peyi sa a pa gen sa. Donk, depi se ou mete pye w deyò pou w al chèche pen kotidyen pou fanmi w, donk se mete pye w deyò. Donk, an gwo, m te vle pataje sa avèk nou. Dayè, nou wè, pa nan estidyo m ye. Se pandan m sou wout la, m di li enpòtan, m ta dwe fè ti videyo sa a pou m montre nou kòman sa te ye la nan Massachusetts kote m ye a la, aprè nèj la. Donk, se vrèman, se vrèman, vrèman, vrèman terib e sa ki deyò a la. Men bon, enben, e pa mwen menm sèlman, anpil moun oblije ladann, anpil moun oblije mete pye yo deyò, paske fòk ou ale, fòk ou al chèche pen kotidyen. E kèlkanswa kote w ap gade, w ap tande mesaj sa a, m ap ankouraje w, sitou ou menm ki nan peyi nou, si w wè ou gon moun, ou gon fanmi, ou gon zanmi, ou gon moun nan peyi bò isi a, ou konekte avèk li pou yon sipò, ou wè l voye l ba ou, kèlkanswa piti kou piti a, pa minimize l, pa pale mal. Paske nan peyi bò isi, moun pa fè kòb fasil ditou. Menm moun ki lage kò yo nan bagay ki mal, yo pa fè kòb fasil paske yo ka twouve yo nan prizon, yo ka twouve yo nan nenpòt bagay. Donk sa vle di, m panse ke petèt ti mesaj sa kapab ede ou pou konprann. Wa eskize m tou paske si w wè m ap plede pase men m nan nen m, se paske m te deja gen yon grip ki, paske depi se sezon sa la, anpil moun gen flou, yo gripe, e kovid la la tou, ou konprann mwen? Men m te vle kanmenm pataje sa avèk ou, pou w kapab wè ke kòman sa ye, nan ki sitiyasyon konpatriyòt ou yo, zanmi w yo, fanmi w yo ap fonksyone nan peyi bò isi, espesyalman moun ki nan Etazini la a, akote de tout lòt presyon, tout lòt bagay ki genyen, kòman nati la ap maltrete nou, paske nou pa abitye avèk mòd bagay sa yo. M swete ke ti videyo sa ka ede w petèt wè bagay yo nan lòt pèspektiv, apresye plis. E se sitou pou sa mwen fè li, e apresye plis, ok. Kèlkanswa piti kou piti yon moun ou gen nan dyaspora a, ou ta mande yon bagay epi li ta fè yon jès avè w, apresye plis. Ok, aprann apresye plis. E pa senpleman deside w ap gade moun, w ap gade sou sa ou menm ou te bezwen, ou te gen gwo pwojè, epi w wè moun nan pa ka voye anpil, epi nan kontèks sa pou pa gade l, pou pa gade, pou pa bay enpòtans a sa moun nan fè a. Apresye plis, paske sa se yonn nan bagay, men gen anpil bagay k ap pase. Gen moun nan peyi isi a la k ap travay, kote l kanpe a la, sou kote w wè l kanpe, swa depi 7 è, gen ladan yo se 6 è, 5 è di maten yo kanpe, ou konprann mwen, yo kanpe pou jiska nenpòt 5, 6 è de lapremidi. Epi se yon vye ti kras poz, 30 minit yo ba yo, pa menm gentan manje menm. Moun nan ap pase anpil move sitiyasyon. E dèfwa lè w wè moun nan, li gen bil li ki men wotè, li etire yon bagay ladann pou l voye ba ou. E sa ou ta dwe ba l anpil valè. Ou ta dwe ba l anpil valè. Mwen, m ta renmen nasyon m nan, nou apresye plis, ou konprann? Aprann di mèsi plis, ou konprann? Nou mèt di mèsi plis. Paske gen moun, mwen menm fè eksperyans lan, gen moun ou voye yon bagay bay, malgre ou fin fè efò bay moun nan bagay la, li pa janm di w mèsi, li senpleman ou wè l pran li sèlman, se sèlman Western Union di w ok kòb ou a te pran. Men moun nan pa janm pran yon ti tan pou l te di w mèsi, eksetera, m te jwenn li mèsi. Sa vle di moun nan pa apresye. Se petèt paske oubyen gen moun ou voye bagay moun nan di a sa sèlman, paske li pa rann li kont ke e li panse ke bon e lè w moun nan Etazini se konn w lonje men w e tout kote w annik lonje men w e lajan annik vide sou ou, ou pa fè efò, ou pa travay di pou sa. E sela kèlkanswa nivo w te ye a, depi w vin nan peyi a se rekòmanse, enben bon, w ap travay, w ap konnen tout sitiyasyon. Donk, se avèk telefòn mwen m ye la, w ap wè m pa nan estidyo. M te vle fè ti videyo sa jis pou ba ou yon ide de kòman sa ye deyò a. E la nan Massachusetts kote m ye la aprè tanpèt nèj. Ke Bondye beni. Wi, e dèfwa se nenpòt 20, 25, 30 minit ou fè kanpe ap tann yon bis oubyen ap tann yon bis oubyen yon tren. Ou konprann? Se pa bagay piti. Dèfwa se 20, 25, 30 minit ou fè kanpe ap tann bis, ap tann tren. E pa egzanp, w ap gade, ou gen dwa wè nan kay sa la, e wotè nèj la, e ou oblije, ou konprann mwen, ou oblije nan lari a pou ale paske se fò al chèche pen kotidyen, fò al chèche pen kotidyen pou fanmi an. Ou konprann? E dèfwa, w ap kangrennen anba fredi a, e dèfwa w oblije tann, jan m di w la, nenpòt 20, 25, 30 minit, ou konprann, pou yon bis parèt pou al kote ou prale a. Donk sa vle di se pa yon bagay piti. Vrèman, li enpòtan pou n konsidere lè yon fanmi, lè yon zanmi ki ap viv nan lòt peyi, nan peyi sa yo, fè yon jès avèk nou. Ou konprann, li trè trè enpòtan pou nou aprann apresye sa. Sa fè tout diferans lan lè moun nan, omwen, ou fè l konnen ou konprann sa jès li fè a. Konprann? Eskize m si w wè bouch mwen, paske tanperati sa yo fann bouch moun, eksetera. Tout bagay. Donk, ke Bondye beni nou. Se bon. M swete ke sa ede nou wè bagay yo yon lòt jan. Ke Bondye beni w, se zanmi w Pastè Paul. E kòm ou konnen, nou yon ti tan pa twò lwen, w ap wè nou, w ap wè nou, pou nou prezante w lòt videyo ke n ap kontinye e fè pou ou menm. Donk, ke Bondye beni w, pase yon trè bòn matine oubyen yon trè bòn joune, tou depan de ki lè w ap gade mesaj sa a. Anfen, m ap konkli pou m di w, lè w tande yon moun fè yon jès avè w, ki nan dyaspora a, silvouplè, apresye. Aprann apresye, aprann montre moun nan ou konprann sa k ap pase a, aprann di mèsi. E m kwè, bon, sa ap ankouraje moun nan tou. Paske se o pri de gran sakrifis lè yon moun nan peyi bò isit pou mete yon bagay nan pòch li, epi l voye ba ou, ou menm ki lakay. Ke Bondye beni ou, se te zanmi w Pastè Paul.